Yeah, Salut tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Se atis pa nou an Roberto King 07 ok. Mwen kontan anpil paske nou fèm rive sou 1000 abòne. Map toujou di nou mèsi, mèsi, mèsi poutèt sa nou fè pou mwen an, paske nou fèm rive sou 1000 abòne. Map di nou mèsi ankò. E map mande nou tou poun pase al love mwen sou Instagram ki se King Roberto. Toujou banm like la, toujou edem pataje. E map pote yon bèl feyton pou nou. Nou pa benyen pè, m te pwomèt nou feyton an map potel pou nou. Yon bèl feyton, nou gen atis yo la, atis yo se boulvèse latè, Fanson 9 jiyè a, avèk San Lizyè, yon piti nap pote pou nou. Piti sa, li pral ban nou pi bèl fèzè, ok. Boulvèse latè a e pi gwo raketè ki pral genyen, pa gen pwoblèm. Fanson 9 jiyè a, ya nou konnen. Se komedyen an li ye menm, ok. Map toujou di nou mèsi. E moun sa poko abòne avèm, moun sa kap gadem ya kounya la, pase banm love la. Pa fè egoyis, ayisyen menm jan avèm nou ye, banm love la silvouplè, banm love la. Atis pa nou an Roberto King 07, pase al banm love la sou Instagram, se King Roberto ok, King Roberto, nap toujou wèm sou Instagram nan King Roberto, banm love la silvouplè tout fanatik mwen yo. Map remèsye nou mèsi ankò poutèt nou fèm rive sou 1000 abòne, mwen m pat panse si mwen tap rive sou 1000 abòne nan mwa janvye a la. Chanèl mwen poko gen 1 an, mwen sou 1000 abòne mwen di nou mèsi ankò. Map gen 1 an jis an avril map gen 1 an. Chanèl map gen 1 an jis an avril. Mèsi anpil. Mèsi anpil.